Jodi an sou fwontyè Meksik avèk Ozetazini se mobilizasyon total. Pliske nou konnen jodi an, ki se vandredi 19 fevriye 2021 an, pliske jodi an te gen randevou pou yo ouvè fwontyè a pou moun ki te fè azil politik an 2018, 2019, pou moun sa yo menm yo te kapab antre pou y al swiv azil politik yo. Ebyen jodi an, se mobilizasyon total ki te gen sou fwontyè a. E gen moun ki menm arive al dòmi sou fwontyè a chak jou pou yo wè kilè y a ouvè fwontyè a, ebyen yo menm pou yo kapab antre pou y al fè azil politik yo. Ebyen nan videyo sa a mwen pral moutre w kòman sa te ye sou fwontyè a jodi a. E non sèlman mwen pral moutre nou kòman moun yo yo menm y ap viv sou fwontyè a, kote y al dòmi chak jou, yo tout tann kabann yo la pou yo wè kilè y a ouvè fwontyè a, yo menm pou yo kapab antre pou y al swiv azil politik yo. Lè m ap pale nou de moun k al dòmi sou fwontyè a, mwen p ap pale nou de Ayisyen. M ap pale nou de moun ki sòti Ondiras, Salvadò, Gwatemala. Men sou fwontyè a chaje Ayisyen tou, k ap tann kilè y a ouvè fwontyè a yon fason pou yo kapab pran chans yo tou. Nan videyo sa a, mwen pral moutre nou kòman sa te ye e kòman moun yo yo menm y ap viv sou fwontyè a. E non sèlman mwen pral moutre nou tout imaj sa yo, e mwen pral fè nou tande Guerline Joseph ki se yon Ayisyèn k ap viv Ozetazini ki fè pati de yon òganizasyon ki te sòti Ozetazini espesyalman pou sa menm, pou l te kapab vin esplike Ayisyen yo ki difikilte yo kapab genyen si yo antre nan moman ke yo ouvè fwontyè a la, e pliske nou konnen fwontyè a yo ouvè l se pou moun ki te fè azil politik. Men nou konnen Ayisyen yo menm yo pa renmen fè azil politik, moun ki fè azil politik se moun ki sòti Ondiras, Salvadò, Gwatemala. Se moun sa yo ki fè azil politik. Men depi fwontyè a ouvè, sa p ap anpeche Ayisyen yo menm y al pran chans yo. Guerline Joseph li menm li t ap esplike ki difikilte Ayisyen yo menm yo kapab jwenn si ke yo antre nan moman ke yo ouvè fwontyè a la. Ou menm k ap gade videyo sa a, ret gade l jiska lafen. Ou menm tou ki poko like paj lan, pa neglije fè sa, sou paj sa a w ap jwenn anpil bèl videyo k ap enterese w sou li. E pa bliye objektif mwen sou chanèl sa a se pou m kapab chache enfòmasyon nan toule 4 kwen peyi a pou m pote ba ou kote ou chita lakay ou. Bonjou, bonswa tout moun. Non pa m se Wisler Delcis, m ap viv Meksik, Tijuana, Baja California. Ou menm k ap gade videyo sa a ki renmen travay la, ki ta renmen ban m sipò w, kòman w kapab fè sa? Pase sou chanèl YouTube mwen an ki se Wisler Delcis. Gade kèlke videyo epi abòne avèk chanèl la. Lè ou fin abòne, asire w ke ou peze ti klòch notifikasyon an. La, nenpòt lè m lage yon videyo, videyo sa pral jwenn ou otomatikman. Se sèl fason ou kapab ede m fè travay la. Pou m kòmanse avèk videyo a. Nan videyo sa a, mwen pral moutre nou kòman sa te ye e kòman moun yo yo menm y ap viv sou fwontyè a. E non sèlman mwen pral moutre nou tout imaj sa yo, e mwen pral fè nou tande Guerline Joseph ki se yon Ayisyèn k ap viv Ozetazini ki fè pati de yon òganizasyon ki te sòti Ozetazini espesyalman pou sa menm, pou l te kapab vin esplike Ayisyen yo ki difikilte yo kapab genyen si yo antre nan moman ke yo ouvè fwontyè a la. Jodi an la, mwen twouve m sou fwontyè Meksik avèk Ozetazini. Mwen gen Guerline Joseph ansanm avè m ki fè pati de yon òganizasyon Ozetazini. E pliske jodi an, yo te di ke gen posiblite pou yo ouvè fwontyè a. Ebyen, Guerline li menm li te deplase yon fason pou l te kapab bay Ayisyen yo kèk enfòmasyon, ki difikilte yo kapab jwenn lè ke yo antre Ozetazini san ke yo pa fè azil. E Guerline, m pa konnen si toutfwa ke ou ka prezante w bay piblik la ki pral gade w la sou chanèl Wisler Delcis lan, ou kapab ba yo kèk enfòmasyon kòman sa ye, ki difikilte yo kapab jwenn lè ke yo antre Ozetazini san ke yo pa fè azil. Bon, mèsi bokou. E jan ou di, non mwen se Guerline Joseph. Mwen se nan òganizasyon ki rele Haitian Bridge Alliance. E an kreyòl, li se Pon Alyans Ayisyèn. E nou menm, bi nou, se pou nou kapab desèvi pèp ayisyen an ki nan Meksik avèk Ozetazini. Nou konsantre nou sou moun ki poko gen dokiman, moun ki sou koze azil, moun ki nan lòt kondisyon ki poko twò kòrèk pa bò isit Ozetazini. E jodi an, sa k fè nou vini la a, pou n kapab fè yon apèl avèk frè ak sè nou yo, se pou yo kapab konnen ke lè yo tande ke yo ouvri pon an pou moun antre, pou le moman se pa pou Ayisyen. Se pou moun ki fè pati yon pwogram ki rele MPP, ki se moun ki te deja sou sistèm imigratwa Ozetazini Epi sou prezidan Trump, yo te voye yo retounen pou yo vin tann pwosesis la pa bò isit nan Meksik. Alò, yo ouvri fwontyè la jodi a sèlman pou moun ki nan pwogram MPP. E sa vle di ke si ou s on Ayisyen, 99 pwen 100 ou pa patisipe nan pwogram MPP. Si ke ou rantre Ozetazini, sa ke ki ap tann ou, se depòtasyon. Se mete nan prizon epi depòte. Menm maten an, mwen kapab di nou ke yo depòte ti bebe, fanm ansent, avèk tout lòt moun ki parèt sou fwontyè la. Egal anons ke nou genyen pou kominote ayisyèn nan ki nan Meksik, tanpri pa pote tèt nou ale. Genyen anpil moun ki ap batay pou kapab jwenn yon relyèf pou nou, men jodi a, men nan moman sa a, se pa moman ki pwobab pou nou paske nou menm nou pa kalifye pou pwogram MPP ki se Remain in Mexico, ki se rete o Meksik ke prezidan Trump te mete nan Etazini. Moun ki vini kounye a, nou wè anpil moun ap depòte, se sou sa ki rele Title 42, T42. Se yon bagay de sante piblik kote ke gouvèneman avèk CDC nan peyi Etazini bay lòd pou moun pa antre. E si ke ou antre, ou anba Title 42 a, anba T42 a, se depòtasyon. Si ke nou tande yo di nou gen yon moun yo lage, wi, li gen dwa posib si moun nan genyen yon ka patikilye, yon ka espesifik, men sou chak 1000 moun yo depòte, gen dwa gen 2 grenn moun ki lage. Nou ap travay, m ap repete ankò, nou ap travay pou nou kapab wè kòman nou kapab jwenn yon sistèm, yon ale mye pou Ayisyen avèk lòt imigran nwa ki soti ann Afrik, Kamewoun, Etyopya, avèk lòt peyi, kòman ke nou kapab jwenn ale mye. Men pou le moman, pa genyen yon sistèm pou nou, e fwontyè la pa louvri pou nou non plis. Bon, ok, mèsi anpil Guerline. E nou tande tout enfòmasyon Guerline bay yo la. M swete ke nou pran yo avèk swen pou n tande yo byen e yon fason pou n pa kouri pote tèt nou antre Ozetazini konsa. Ebyen, mèsi anpil Guerline, ke Bondye beni w. Bondye beni w tou mon frè. Si moun bezwen kontakte, yo kapab rele direktè nou, mesye Harold Lazarre, ki pa bò isit, ki ap travay anpil, anpil. E nou kapab bay nimewo a, e ou kapab fè, mete mikwo a pou frè Lazarre ba nou nimewo kote ke nou kapab kontakte l dirèkteman. Bon, e yon moun ki bezwen nimewo a pou pi fasil, ou kapab gade nan deskripsyon videyo a, e frè Lazarre ap ban m nimewo telefòn nan, epi aprè m ap mete l nan deskripsyon videyo a nan fason pou tout moun kapab jwenn li. Mwen pral moutre nou kòman sa te ye e kòman moun yo yo menm y ap viv sou fwontyè a. E la ou kapab wè moun sa yo se la menm yo dòmi. E la yo dòmi, y ap tann kilè y ap ouvè fwontyè a yo menm pou yo kapab antre andedan Ozetazini pou y al fè azil yo. Sa vle di se yon bagay ki vrèman konplike, se yon bagay ki egzajere pou kantite moun ki la jodi a. Sa vle di plis ke objektif mwen se m te kapab fè nou viv tout sa k ap pase, ebyen mwen te deplase pou m te kapab fè nou viv kòman sa ye sou fwontyè a. La nou kapab wè kòman sa te ye, ebyen se konsa moun yo yo menm Y ap tann kilè pou yo ouvè fwontyè a nan fason pou yo kapab antre pou yo kapab al swiv azil politik yo. Se tout enfòmasyon mwen te gen pou nou jodi a. Ou menm ki poko abòne avèk chanèl YouTube lan, pa neglije fè sa, sou chanèl sa a w ap jwenn anpil bèl videyo k ap enterese w sou li. M ap di mèsi avèk tout moun ki te pran san nou, ki te pran tan nou pou n gade videyo sa a, m ap di nou mèsi anpil, ke Bondye beni nou, a la pwochèn.